deside kite m yon jou? Ah, jamè. Ok. Wi. Men, so, lè m t ap renmen w, ou chonje ki pwomès ke w te fè m? Oh wi, m te di w m p ap janm kite w, menm si gen nenpòt nèg deyò a ki vini, bagay sa yo, m p ap okipe yo. Ok, enben, so, pa gen pwoblèm, m ap swiv. Hey, pa di m ou jalou, an? Oh, jalou? Se pa jalou m jalou sèlman non, so, m prè pou m fè nenpòt bagay la pou ou. Ou konnen pou m ye pou w sèl. M pa ba w bezwen kite w. Pa gen pwoblèm, kòm se ou k di l. Anben wi, se mwen k di w, kè m se pou ou, fè sa w vle avè l, se ou k ap kòmande. Anben ok cheri. Bon cheri, ou konnen m t ap byen kontan rete avè w plis wi, men m gen yon kouzen m la k fèk soti an Frans, donk kòm li apèn arive fò m al mennen l flannen bagay sa yo pou l konn vil la pi byen. Sa w panse cheri si m ale chèche l nan èpòt la? Wi wi, m te bliye di w sa. Ebyen pa gen pwoblèm, men sèlman konnen m jalou. Wi, e kouzen m wi m di w. Oh non m pa di sa non, m pa di l pa kouzen w non, men sèlman. Wi men sa gen lè w pa ka ban m yon ti câlin, ou gentan fache a. Anben m ale an. Ebyen, pa gen pwoblèm non cheri. Anben ok, n a pale. Ki kouzen sa? Mwen m pa konnen l te gen kouzen non mwen. M te vin pran l dèyè kouzen. Ebyen, m ap swiv, pa gen pwoblèm. Kèt mesye, madanm mwen ban m ti reta la wi. Mon amour! Ça va bébé? Bébé, mwen se bèl imaj la, mwen pa vin wè w tèlman manke w. Ou manke m plis. Manti. Sérieux, m kontan wi. Lè la. Tu vas bien? Oh, tèlman anfòm. Tu as mangé? Oui, oui. Et toi? Ah, tu es si belle, hein? Toi, t'es devenu encore plus géant, t'es mignon, putain, t'es deux fois plus canon. Merci quand même. Oh, toi, mais je te félicite, hein. Oh, merci. Bon m di cheri, e mennaj mwen la, li di yon bagay li di konsa, e kouzen m ye. So, si ou wè nenpòt nèg ta pase konsa l wè n ansanm, w ap di wi, ou menm t al chèche an Frans lan, ou apèn ateri cheri. Paske m pa t ka rete san m vwa w tèlman ou manke m bebe. Donk, mwen di toutswit ou pral vini di se kouzen m ye. Fò w fè sa mwen paske m konnen w renmen. Bebe, bon, m gen gwo travay pou m fè, men. Enben cheri, se mennaj w ap fè wi. Kòm ou konnen m ap fou pou ou, m ap oblije pran kè pou m fè l. Ok. Bon, oblije cheri, oblije m ap oblije, men m espere apre sa tout bagay ap chanje, bebe. Tout bagay ap chanje. Wi. Sa k gen la menm cheri, sa k gen la menm? Oh cheri, sa w gen la? M pa t eksplike w deja? M te dwe kouzen m nan m t al dèyè chèche a wi. Ou pa fè m konfyans? Men pou jan ke m wè chita sou li a la. Men se kouzen m li ye. Ah bon? Ki bò l soti menm? An Frans. Bon kouzen, kòman w ye ti blan lòt bò a? Kouzen, a yo la, y ap fè nèg wouj. Enben ok. Sèlman m kite w la avè l, kòm ou di se kouzen w li ye, m kite w. E kouzen m ye cheri, fè m pa di kè m e pou l ye, se madanm ou m ye. M pa konnen, m ap vini. Wi, m felisite w cheri. Ah, il est beau, hein, ton mec, cousine. Oui, oui, il est canon. Ouais. Mais bon, tu sais, t'es trop maligne, toi. Bon, chérie, tu sais, je dois aller voir ma mère et on se voit plus tard. Katrè menm li yo ti bon sa. Ah, m konnen w tèlman love mwen. Se vre? Sa bebe. Wow. Di m non, apre sa kòman w ye? M anfòm papi, kòman w ye? Shit. Oh, bebe, m p ap ba w manti. Shit. M pa renmen w ankò non. Bebe, bebe, pou m ye, m pou ou nèt. Wow, wè, wè si m te ka pran yon sèl avè w konsa, bebe, m t ap kontan. Wi, papa. Se vre? Wow. Ou kwè sa? Wi, bebe. Sa m wè la, sa m wè la? Sa m wè la menm, sa m wè la? Fè m konprann, fè m konprann sa m wè la, fè m konprann mwen menm, fè m konprann. Konsa w parèt sou nou konsa, se yon kouzen mwen. Ou byen konnen m jalou epi m wè w kanpe nan lari avèk yon moun. Se kouzen m, li pa gen sa nan li avè w, ou twò jalou, gad kòman w vini, ou vin maledve avèk ou. Ou gen yon wouj, ou gen yon nwa, kouzen. Anben fanmi m melanje cheri. Eskize m wi kouzen, eskize m. Pa gen pwoblèm kouzen. Eskize m. Men cheri, m p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w. Non, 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 m p ap pran sa nan men w cheri. M p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w. Oh, e sa m pa renmen avè w la wi. Ebyen ok cheri, ebyen so, m pral de yon bagay anba la, so m ap kite w a kouzen m. Anben wi, kouzen. Degaje nou jan n kapab. Wi. Wi kouzen. M ap vini. Oh, kouzen. Wi. Cheri, ou fè kè m sote wi. Kè m tou wi. Ou pa di m si misye te jalou konsa non? Ah, si jalou, nèg sa ka toujou ret pou mwen wi. Antoulèka, n ale, a tou pwofite romans nou cheri. Wi. Sa m pa ka konprann bagay sa non. M pa ka konprann bagay sa menm menm menm. Se lò damou mennen, yon pakèt bagay li ye, yon pakèt bagay menn. M pa konprann sa k ap pase menm nan relasyon mwen ak madanm mwen non. Se te kesyon de kouzen, kouzen, kouzen. Waw! Sa vrèman ban m pwoblèm wi. Ou konn sa m ap fè? Ou konn sa m ap fè? M ap rive kot ti frè m nan la, bon, so. M oblije eksplike misye bagay yo, gen kèk bagay m ap fè misye regle l yo. Pa gen pwoblèm. Sa k pase m nan menm? Sa gen menm, ou poko menm eksplike m sa k pase menm. M pa bon la menm non frè m, m pa bon la menm. Non men eksplike m monchè, sa misye gen la menm? Yo, yon bagay k ap domine m wi. Sa k pase, sa k pase, sa k pase la menm? Men kesyon de kouzen, kouzen, kouzen menn, oh. M poko wè kote w ye a la menm. Eksplike m menn, si w mwen k ap di w, m ka jere w monchè, sa k gen? Mwen k ap di w. Eksplike m non. Konn madanm mwen la wi. Ya, ti fanm nwa a. Madanm ap pede prezante m an ekip nèg, oh wi se kouzen m, kouzen m, kouzen m. Wè men sa k gen pa ka gen kouzen menm. Ah, ou pa pou mwen, ou pa pou mwen. E pa sa monchè. Depi lè w konnen mwen mwen avè l, èske w janm konnen l gon kouzen? Bon anfen m poko konn kwaze l men m pa konn tout fanmi moun nan men madanm ou se madanm mwen pou konnen men. Ebyen ou pa ka ap di sa. Bon ok esplike m sa w vle m fè pou ou. Ok, son bagay m bezwen fè mwen la. Wè. Men m kwè nan ou. M kwè nan ou wi freo, m kwè nan ou. So, m bezwen pran manzè nan yon pyèj. Manzè renmen gason kout bagay sa yo, jan m di w. So, m ap ba w kote ke l konn ale plis, pi souvan epi ou menm w ap annik rive w al koze avè l. Dayè, so, jan m wè l fè a, e kòmsi l pa yon fi k difisil. Ayiti w ap ekri sou li koze bagay sa yo. Ou konnen l se yon fi ki renmen tankou bagay lanmou. Wè men, yo, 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 men e madanm ou li ye menm, sa misye ap di la. Esplike m, esplike m sa w vle fè avè l. Ok, jis w ap rive sou li w al koze avè l. Jis m bezwen pran l, m bezwen konnen èske nèg yo kouzen l yo ye vre. Ah! E nan sans sa ke m bezwen konnen. Gade misye, se sa menm ka ede w menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Jis lè w pran l, kounya lè w pran manzè kounya, se ou k konn kòman ke w pral fè l. Ou pral fè l. Ok, atan, di m kot manzè ye la kounya la menm, so. Manzè? Sa yon bagay ki cho li ye menm, so, n ap fè sa vit fèt, so. Manzè anwo a la. Manzè anwo a la. Sa w konnen k pase? Ou mèt bay vag. Ou wè sa m vle di w la, ou mèt lage epi aprè sa mwen m ap rele w, m ap di w kote pou w tann mwen. Ou wè sa m vle di w la? Epi ti bagay kon. Ebyen, e ou m t ap chache la, e. Ah monchè, di l nan fèt deja. Paske, kòm manzè anlè a, kòm nou gentan prepare plan, m p ap fè wout sa ankò. Ok. M oblije retounen. Aprè sa w a rele m, w a di m sa k pase. Ok freo. Ok, m kwè nan ou. Ah monchè. Ok. Gade tenten mesye. Yo, bay misye sa trankil nèg. Salut poupée. Oh, salut. M ka pwoche? Wi, pa gen pwoblèm, m son moun, m son moun. Sa k gen nan sa? Merci please. Kòman m fè wè w poupée? Paske plizyè fwa m wè w, ou toujou akonpanye. Ah, non, pa bezwen enkyete w, m pa ret twò lwen, so se jis ke m t anvi pran ti anba ti pyebwa sa tousèl, se pou sa, just voilà. Ok, sa vle di w pa gen moun k ap tann la? Non. E sa p ap deranje w kòmsi pou m pran yon ti. Pa gen pwoblèm. Wow, ok. Fè m pa di w pa rekonèt mwen konsa? Bon, wi, m rekonèt ou, men m poko janm fè konesans fas a fas, nou pa konn sa pa. Pa deranje w, pa deranje w, se te yon ti apwoche ki bon. Non pa m se Ti Apwoche. Non pa m se Melissa. Ok, dakò. Anchante. Anchante de même. Ok, so m ka di jodi a se jou chans mwen paske plizyè fwa m vle apwoche w men m pa janm jwenn okazyon. Anben, nou te sou sa. Èske m chaje yon pakèt bagay? E sa fè m plezi osi. Kòmsi sa p ap deranje w, kòmsi pou ta. Non, sa p ap deranje m. Mennaj mwen chaje kouzen. Mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen grimo, kouzen blak. Li gen kouzen kiwo, kouzen fat. Ala fanmi peple se fanmi mennaj mwen. Nan chak ti kwen l pase li gen yon grenn kouzen. Chak vire tounen m wè yon nouvèl tèt sou pwofil li. Lè m vle bougonnen li di m tenkyèt m oblije fil li. Jete yon koudèy nan bwat mesaj li menm pa t fè l pou zen. Dekouvri lè y ap chat antre yo pa gen afè kouzen. Se chéri je t'aime tout jounen m santi fòk ou ta tou prè m ti kè m bat m oblije kenbe menm si m santi m anvi fou frè m. Mennaj mwen chaje kouzen, mwatye peyi a se kouzen. Li gen kouzen grimo, kouzen blak. Li gen kouzen ki wo, kouzen fat. Gen kouzen k abite lwen, l genyen k nan menm katye. Afeksyon kouzen sa yo jwenn pa menm jwenn mwatye. Gen kouzen l prezante m, genyen k ret misterye. Pafwa m mande Bondye tout bon. Yo, la tout bagay konkli, so m pral rele misye, kisa w tande a? Si se yon rat li ye pou n kenbe l, wa wè. Yo, sa k gen la? Wa monchè, yo, tout bagay konkli man. Ou wè kote ou te kwaze avè m talè a? Wè, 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 menm kote a. Ye m ap tann manzè la kounya menm. Non pa vin kounya monchè, so banm di w, m ap tann manzè epi lè nou fin lè manzè la epi m ap tèks ou epi vwala. Vwala, vwala. Ok, pa fè kaka non menm. Bye bro, m ap tann ou la. Bye. Ok. Yeah man. Bonsoir chérie. Ça va bébé? Oui. Vin non, kòman w ye? Ah men, poze m la. E m t ap tann sa wi. Ah bon? Yeah. Bon, m sa ki fè konsa ke w bezwen wè m konsa? Kisa cheri? Bon, souvan sa e kòm se kote m ta vle ye toutan wi. Ah bon? Yeah. Men sa m konn sa ye. Ou pa t janm rele m pou di m sa. Non, men jis ke m potko panse. Bon, bon, depi w bezwen tèks mwen epi tout bagay ap pas. Apa n fè lesansyèl la, apa n pale kounya. M ta kontan wè w pi souvan mwen. Ok. Wi. Tout lè pa pi fasil. Yeah. Se kòmsi nou menm la. Anvi fanm nan vwa, m jis nan pito. Talè, sa e pa Melissa? Talè a la m wè manzè la yon lòt nèg men la yon lòt la ankò. Oh. Bon, kole sou kouzen w non apa. Ah, te m bliye prezante w, sa se yon lòt kouzen m ankò. Yon lòt kouzen w? Wi. Ok. Sa lè w pral konnen. Kisa? Ou toujou ap fè jalouzi. Ok, talè, ap di talè. Frè w ann ale. Manman rat, w ap kite kouzen. Pou jan manman rat mesye yo fè kou sa sou mwen, map pran yo paske manman rat pa ka pèdi nèg sa yo konsa. Ey gade monchè, yo fèk sot kenbem la pap vin pranm nan kou tande salopri. Vre, va sa w gen, ou la, kouzen pa si, kouzen pa la. Nou mele.